Konbyen sòlda w gen? Konbyen sòlda w gen avè w nan baz ou a? Anpil. Kote sòlda sa yo? Yo nan baz la? Sa vle di si al nan baz la, vin tout sòlda sa yo kounya? Si al nan baz la, vin tout sòlda sa yo kounya? Yo pa vin yo? Y ap jwenn yo? Poko, èske si al dèyè yo kounya la jwenn yo? Èske pa kite moun avanse sou yo? Nan mòn yo soti kache? Ki kote nan mòn nan? Fò bay lapolis enfòmasyon. Konbyen nèg? Nan kay sa la, kote w te ye a wi. Bagay ki te gen desen ladann nan wi. Ah, grafiti a. Ya. E kay ki bò lanmè a. Vilaj. Li sere men w anpil? Ok. Fò l sere men w wi. Se yon mechan ye. Se yon mechan ye. Valè moun ou touye, valè moun ou fè kriye. Dat m ap fè gè. Dat m ap fè gè. Hey, jan n ap fimen la, lè yo te arete m 2011, se konsa nèg yo t ap fimen. Enben, ou genlè panse w ap retounen ankò? Oh, bon, mwen menm, e pou lanmò m la. Pou lanmò w la? Hein? Bon, kòman? Ok, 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 ok. E gade, moun ki konn ba w kòb pou achte zam, kòman moun sa yo rele? Machè, mafya m ye. Lè w di mafya, sa sa vle di? M fè kòb, m achte zam mwen. Lè w fè kòb kòman? Oh. Se touye moun. Touye moun. Lè w touye moun, w ap jwenn kòb nan men moun nan. Lè w touye moun nan. Kòman w fè kòb? Kòman m fè kòb? Nan machandiz m pran, m sipare ba pèp la, epi rès mwen m vann. Konbyen fwa w bay pèp la machandiz? Yon sèl fwa wi, lè w t ap fè pwogram anndan ou te bay pèp la machandiz. M bay pèp manje. Toujou bay pèp manje. Konbyen nèg ou gen dèyè do w? Yo anpil. Konbyen zam nèg yo gen? M pa ka kontwole. Zam sa yo, zam polisye yo ye oubyen? Wi. Hein? M zam polis la. Kiyès nan leta ki ap sponsorize w oubyen ki toujou ap pwoteje w? Se pwoblèm sa nèg yo gen pou nan di m sa. Wè yon gwo pawòl ou di. Se pwoblèm sa nèg yo gen bagay kòmsi yo mete m nan bagay politik. Ou bon te di revolisyonè w ye? Revolisyonè? Ki jan revolisyonè fèt? E ou konnen sa w te di? Non, revolisyon an pa fèt konsa. Kòman w t ap fè l ou menm? Lè w ap fè revolisyon, se lè w ap travay nan gouvènman, w ap fè anpil ti bagay sosyal. Lè lapolis te tire dèyè w Kafou a, yon machin leta wi ki te nan men w, pikòp la, kote w te jwenn li? Oh, se yon pikòp. Pikòp sa, sa yon gwo koze wi. Enben eksplike m li non, m ap tande w. Desi sa mwen silvouplè. Depi w eksplike m li, m ap tou lage w. Lage. M ap retire sa nan men w. Misye ri, misye ri. Misye bon mafya li ye. Di m non, wi, kote pikòp sa? Depi w di m li, m ap retire. Y ap lache l pou w depi w di m. M ap lache l, depi w di m, m ap lache l. Kilè pou m la deja? Anèl pa pale, leta pa pou. Eksplike nou kote w te jwenn pikòp la. M ap pale avè w, m gen yon doulè nan men m. Epi gen yon sewòm m pa gen sans wi. Byen m sou vant li fini. Kòm misye pa vle pale de pikòp la. Non, se pou pikòp la m pale, m gen yon pipi kenbe m. N ap lache l pou ou. N ap lache lòt la pou ou. Non, ti festa wi. La pipi la, pipi la, n ap lache. Gen moun ki fè menaj la. Pipi la zanmi. M ap pwofite salye tout popilasyon ayisyen, ayisyèn k ap tande videyo sa. Moun Dedin, espesyalman moun Machan, Baray, Ti Dedin, Diklo, wadèvè, zòn Latibonit la k ap gade. Gen de tenten m tande Anèl ap di la sou radyo, nou menm nou konn Kanal byen. Kanal se pitit Pyè Pòl Pyè, papa m se yon grandon, papa m kite anpil byen pou mwen, m pa gen nesesite pou m al vòlè. M te nan prizon penitansye avè nou mesye, nou wè chak semèn m ap resevwa 3, 4 transfè. M te gen 200 mil dola nan pòch mwen nan prizon an, nou menm ankò k al di chèf yo sa, chèf yo vin pran kòb la nan men m. Apre m goumen avèk yo, yo remèt mwen kòb mwen. Mande tout ajan APENA, Kanal te gen 200 mil dola nan pòch li anndan prizon. M ap fè nou charit nan prizon an. Al Jakmèl, m lage ak yon fanm 1 nan prizon pou 9 mil dola, 19 mil dola. Li rele Ejeni ki te nan prizon. Manzè konn lave pou mwen, m peye 19 mil dola m lage l. M nan prizon m ap voye kòb bay moun deyò kwè moun ki te Nouyòk. Anèl m santi w frekan anpil a dyòl ou. Depi lò, depi ou t ap fè tenten w yo m t ap tolere w nan Latibonit la. Kounye a m pa nan tolerans avè w ankò. M tande w ap pale kaka di m kòmanse granmoun. Mezanmi popilasyon ayisyen an, m mande nou, aktè Dedin nan k ap pale, pou nou lage Anèl, youn pou youn pou mwen avè l mache kontre. Pou mwen a Anèl mache kontre pou l wè si m granmoun vre. Pou m mache kenbe Anèl a men. Mwen menm Kanal Divan, m tchwe deja Anèl. Ou pa konn bèt sa. Ou menm e sèl zam ou ka fout tire. Mwen menm m bon nan zam mwen, m bon nan manchèt mwen tou. E m gen pwen tou Anèl. Anèl si w ranse, m ap antre machan dèyè w. Mande nèg nan mapou kisa m te fè yo. M ap antre nan machan dèyè w la. Ou pran bal nan pye m, w ap pale a ògèy, w ap joure joun jounalis. Men sourit baray. Men lame m nan baray. Al manyen lame m nan pou wè. Wè demen si Dye ve la, m pral fè vire won nan tout Latibonit la avèk lame a. E m ap antre machan dèyè w. Vòlò gen avè w yo, ki sot Pòtoprens, k ap teworize Latibonit la, m mande w pou fè ale. Paske, dyaspora pa ka pase nan wout la n ap kidnape moun, n ap kidnape fout machandiz moun yo, n ap, w ap pot angren lakay ou, lòt jou, ou vin pran moun jou sa w TVA nan devan pòt kanal, ODVA e devan pòt mwen ye, depi w antre ODVA e mwen w atake, dezyèmman w al atake lame m ankò, ou frekan anpil, e mwen kanal di mwen wè, m ap souse son anèl. Wè la, m pral lage lame m nan deyò, nenpòt je koni m bare nan latibonit la, m ap fout, m ap fout manje l. Wè ye la e mwen k arete doktè w la menm, dekwa pou pye w la santi, mwen k arete l menm, m arete l mwen mèt l avèk Simo yo Senmak, frekan, mwen yon militè ameriken m ye. M pase New York, m pase everywhere in the world. M ap di w byen, m al lekòl militè. Ou menm se yon ti bandi w ye, w ap tire vèbal. Pou yo lage m a de avè w. Epi m mache pran w. Latibonit la gen mèt. Se pou al la, se pou al Pòtoprens, kote nou konn fè kaka nou an. Nou vin teworize Latibonit la, m p ap pran nan men nou. Paske Latibonit la, se Latibonit pa m li ye. M pale w sa. De bandi, de wa pa kòmande non wayòm. Al non lòt wayòm pou al kòmande. Ou pap kòmande la. Epi, epi moun machan. M wè nou sitire Anèl. Batay la, li pral rele JPP jan l pase l pase. Ti Lwi fè dèt, ti va peye pou Lwi. Gracia Delva, m wè y ap sitire w, w ap di se chèf ou ye. Gade frè m, si w pa etire koze Anèl sa, m pral atake machan Desalin. M pral atake machan la, bis machan yo m ap pran yo. Bon m pa ka, m pa kache pale w, m pa janm vle nan gè a moun machan. Machan se vil mwen. E vil Desalin, se yon vil m renmen. E moun machan tou pa janm gen avèk mwen. Men nou sitire Anèl, N ap met moun nan o la, moun ap travay ou pa ka vann rekòt ou byen, Anèl mete peyi a cho, bon mwen menm, m ap antre pran Anèl machan. E lè sa Tiva ap peye pou li. Ti Lwi a Tiva e de frè l ye. E m fini.